nou pran lari a, nou teste teren an, nou chofe pèp la pou anonse ke nou pral goumen kont Ariel Henry. E nou vle lemond antye konnen n ap toujou lanse mesaj sa bay Ariel Henry. Batay nou pral fè a pa yon batay manifestasyon moun nan lari. E zam ki nan men nou, nou pral goumen avèk zam. Estrateji Ariel Henry te gen pou l te kraze tout batay nou te konn lanse yo, jodi a nou jwenn bout li. Se te itilize moun ki sanble nou. Itilize je pèp kont je nèf. E te sa k te konn fèt. Jodi a pa gen ni je pèp, pa gen ni je nèf. Gen viv ansanm. E mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, jodi a pou m ka kapote sistèm Ariel Henry an, melanje ak tout politisyen santi parèy li, jounalis santi tradisyonèl ki ap toujou ap kraze mouvman pèp la. Jodi a pou m fè goumen sa kont Ariel, si se a satan pou m byen, m ap byen a satan pou m goumen kont Ariel. Si se a Lisifè pou m chita sou menm tab m ap manje pou m goumen ak kont Ariel, m ap goumen kont li. Se sa k fè jodi a nou fè sa, gen viv ansanm, pa gen ni je nèf ni je pèp. N ap tou anonse tout moun 30 septanm si Dye ve, n ap fè yon mès nan legliz Pèpetyèl sou Bèlè pou tout jenn gason, jenn fanm ki te mouri nan katye popilè yo pandan 5 an ki sot fèt la, nou t ap goumen antre nou yo. Nou pral fè yon mès nan memwa tout moun ki mouri yo. Aprè sa nou ap nan lari. Epi jan l pase l pase Ariel Henry poze w. Nou pa moun ki satisfè fasil, paske nou menm nou toujou ap chache lapèfeksyon. Jodi a nou t ap fè yon tès teren. E jan m te di nan kòmansman an, n ap chofe pou n anonse pèp la ke batay nou pral mennen kont gouvènman santi kriminèl Ariel Henry, Rosmila Petit Frère, André Michel, Ricard Pierre, ansyen opozisyon santi ki t ap kraze peyi a, jodi a ki sou pouvwa, k ap vòlè, k ap piye. Jodi a n te vle tout moun konnen ke manifestasyon sa yo nou lanse se pou n lanse batay kont yo. Nou te vle jodi a lemond antye wè nou fè solidarite avèk moun Wanament. Moun Wanament k ap bay lemond antye yon leson la. Jodi a nou vle tout moun konnen nan non Viv Ansanm, nan non Je 9, nan non Je Pèp ki vin bay Viv Ansanm, nou vle lemond antye konnen ke nou ap sipòte moun Wanament e nou pare pou nou kanpe nan tout sans, ke l te ekonomikman, ke l te avèk zam ki nan men nou an, n ap sipòte moun Wanament. Paske sa k ap fèt la, se yon bagay k ap bon pou tout peyi an. E si sa moun Wanament ap fè a pa t bon pou peyi an, rasis dominiken yo pa t ap kanpe an kwa jodi a kont sa. Jodi a, se sa nou t ap fè. E nou pran endepandans nou avèk zam. Kontrèman, nou menm ki jounalis la fò n fè edikasyon pèp la. Nou fè moun kwè ke zam se yon move bagay. Zam nan lè l nan men w, ou konn poukisa l nan men w, li ka sèvi a yon pakèt bagay. Jodi a zam ki nan men nou an, nou konn poukisa l nan men nou. E se Bondye ki met zam sa yo nan katye popilè yo. Rezon avèk zam sa yo, se domaj gen kèk nèg ki pa t konprann reyalite zam ki nan men yo a, yo fè anpil moun ki sanble yo mal. Jodi a, wè, lè w tande diskou Izo, lè w tande diskou Jeff, lè w tande diskou Vitelòm, lè w tande diskou Lanmò 100 jou, ou wè se yon gwoup jenn gason ki pran konsyans epi ki di, hey, moun ki sanble nou yo, nou p ap fè yo mal ankò. Moun ki sanble yo, n ap sispann kouri dèyè yo, epi nou pral goumen kont vrè ènmi nou yo. Sa vle di, zam ki nan men nou an, se li menm ki ka pote yon solisyon pou Ayiti. Nou te pran endepandans nou avèk zam, jodi a se a zam pou nou delivre peyi a. E chak jou nou repete l, men nou menm pi fò nan nou pa konprann sans li. Deviz nou se kisa l ye? L'union fait la force. Sa vle di, plis nou met tèt nou ansanm, plis nou met tèt nou ansanm e plis nou pi fò. Jodi a n ap gade pou n wè, lè tout geto sa yo met tèt yo ansanm, yo di yo p ap goumen antre yo, nou wè jan nou fò. G9 pou kont li, lè nou te met tèt nou ansanm, nou te fò anpil. Jodi a, lè n vin gen je pèp ki te met tèt li ansanm, ki vin fò, epi kounye a w vin gen je 9, je pèp ki met tèt yo ansanm, w a imajine w kisa sa fè. W a imajine w kisa sa fè. Jodi a, nou met tèt nou ansanm, nou konn fòs nou, nou konn kote nou prale. E sa k fè m di w talè a, nou fè alyans sa, nou gen objektif nou, nou konn kote n vle rive. Objektif nou se on fwa pou tout kapote sistèm ki gen nan peyi an e rèv papa Desalin nan pou l reyalize. Kisa Desalin te vle pou peyi sa? Se te pou richès peyi a pataje avèk pitit peyi a. Se te pou tout moun gen menm dwa. Se pa sou koulè po w k ap detèmine ki moun ou dwe ye. Jodi a gen de kalite lekòl nan peyi a. Gen yon lekòl pou moun anwo, gen yon lekòl pou nou menm ki anba. Jodi a se tout sa yo, diskriminasyon, eksklizyon ki gen nan sosyete a pou n goumen kont li. Jodi a jenn gason ki sot Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, depi w parèt yon kote yo di w se bandi. Jenn gason ki soti Site Solèy, menm lè l pa konn manyen zam, li di yo di l se bandi. Sa valab pou Gran Ravin, pou Vilaj de Dye, pou Tibwa. E al wè gen seri de jounalis ki sou rezo sosyal yo, se sa sèlman yo fè. Pran imaj, foto seri de ti jenn gason ki chwazi kanpe goumen pou defann zòn yo, pou defann peyi yo, epi fè yo pase pou bandi. Jodi a, nou just di I don't care. Nou pa care de sa jounalis sa yo ap di. Nou gon objektif, nou gon wout, nou konn kote nou prale. Wout nou se kapote sistèm santi sa e kapote Ariel Henry an premye. E jodi a, e pa yon bon maten Ayiti leve l vin jan l ye a. Se pandan plis pase 50 an, nèg n ap rele politisyen yo, nan movèz gouvènans mennen peyi a kote l ye la. E jodi a nou menm objektif nou klè. Tout jenn gason ki nan katye popilè yo, nou gen yon objektif, nou gen yon ideyoloji, nou gen yon vizyon. Vizyon nou se goumen pou byennèt sosyal moun ki pi mal yo nan katye popilè yo, se goumen pou byennèt sosyal e ke pèp ayisyen an jeneral. Se sa ki objektif nou. Aprè, lòt kesyon e dominiken, moun sa yo pa enpòtan pou nou. Moun sa yo panse yo fò pa rapò avèk movèz gouvènans ki genyen. Men le jou nou menm nou pran konsyans, jan w wè nou kòmanse pran konsyans la, nou rekonèt ke moun n ap kouri dèyè yo a e moun ki sanble nou. Le jou ke nou rekonèt ke moun n ap kidnape yo e moun ki sanble nou. E le jou ke nou pran konsyans sa yo, epi nou di nou met tèt nou ansanm, n ap aplike deviz yo ki se l'union fait la force, pa gen moun k ap ka kanpe devan nou. E m pa konnen nan ki objektif nou di ke si nou admèt moun nan geto, nou te toujou konnen moun ki nan geto yo sanble nou. Nou te toujou konnen ke nou menm, e sa k fè n pa janm chase moun nan geto yo. Nan katye kote ke nou menm nou gen kontwòl yo, w ap gade wè moun sa yo ap viv. Nou poko janm kouri dèyè moun k ap viv bò lakay nou. E sèl sa k genyen, politisyen te itilize lòt geto, pa egzanp Bèlè, Ri Timas, Maya, pou te goumen avèk nou. Jodi a pa gen ni Ri Timas, ni Maya, ni Bèlè. Jodi a nou tout fè yon sèl. Jodi a gen viv ansanm. Manifestasyon sa k nan lari a la e moun Riyèl Maya, moun Bèlè, moun Ri Timas, nou tout fè yon sèl. Demen si Dye ve, nan rara m nan, n ap wè moun Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, moun Site Solèy, moun Lasalin. Jodi a e tèt ansanm n ap preche. E se deviz sa n ap aplike, l'union fait la force. Sa ki enpòtan pou nou se sa yo. Moun Solino, mesaj sa e pou nou, retounen lakay nou. Moun Ri Timas, mesaj sa e pou nou, retounen lakay nou. Paske jodi a, sa nou gen bezwen, se yon kolabo ant tout moun geto yo pou nou met tèt nou ansanm, pou nou ka goumen kont sa k gen la. E mwen menm, Jimmy Cherizier Barbecue, m ap fè tout efò m, tout sa m konnen, tout sa m kapab, pou non sèlman moun Solino tounen lakay yo, pou moun Kafou Fèy tou tounen lakay yo. E sa k fè nou an pou pale avèk tout jeneral yo, e ke pou nou wè kòman ansanm n ap poze kondisyon yo, n ap chache solisyon yo san nou pa tire yon kout zam antre nou, pou nou wè kòman nou kapab jwenn yon solisyon pou tout moun tounen lakay yo. Ann kite demen pale pou nou. Ann pale de prezan. Batay jodi a e goumen kont Ariel, demen lè n vin jete l n ap konn kisa n ap fè. Avèk moun Wanament, pou n di moun Wanament kenbe fèm, nou avè yo. Pou yo konnen ke nou menm nan geto yo, nan katye popilè yo, e ke nou renmen yo. Sa se objektif manifestasyon an. E nou vle tout moun konnen ke gouvènman Ariel Henry a, moman an rive, 7 fwa si pou de bon pou nou dechouke l. Ou konprann? Ke l pase, l pase, fò Ariel ba n peyi a. Ariel, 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 Ariel. Ariel, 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 lè grangou pa jwe. Ariel, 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 lè grangou pa jwe. Objektif la, objektif manifestasyon jounen jodi a, nou fè solidarite ak moun Wanament, pou di moun Wanament, nou menm nan Pòtoprens nou kanpe avèk yo. Lòt objektif la, se chavire gouvènman santi Ariel Henry an ki pa reponn pandan Dominiken ap imilye nou, ap tiye frè nou sou fwontyè, Ariel Henry pa reponn. Jodi a nou menm nan katye popilè yo, nou lanse manifestasyon sa pou n di ke nou lanse batay la. Aprè batay sa jodi a la, aprè manifestasyon, Ariel ranje bouda w, kout zam pou kout zam, n ap mache sou ou. Destinasyon se ki kote menm? Destinasyon an? Destinasyon final la, se ki kote menm? Jodi a la, manifestasyon ap ret nan geto yo. Se sat nou sat pèp la. Pèp la panse nou te nan dòmi, nou jis met manifestasyon yo deyò jodi a pou di nou la. Nan jou k ap vini yo n ap pran lari. Lè n ap pran lari, se dezobeyisans sivil, manifestasyon p ap gen lè, yo p ap gen jou, e l p ap gen tèt. Jan l pase, l pase nan mouda Ariel nou ye. Ariel! Nou lanse manifestasyon toujou epi men granmoun di w n ap vin nan mouda w menm. Moun toujou ap di w Babekyou kont revolisyon, Babekyou ou pale twòp, Babekyou ou fè si, Babekyou sispann pale fè aksyon. Men nou bliye si nou kontribiye nan met goumen sa an reta. Seri de jounalis sou rezo sosyal yo k ap detwi jenn gason nan geto yo. Seri de jenn gason k chwazi pran zam pou defann zòn yo, pou defann peyi yo. Seri de jounalis sa yo pase pou bandi, pou chèf gang. Tout sa met batay nou kont Ariel Henry an reta. Jodi a, nenpòt jan l pase, nou pa bezwen konn sa jounalis ap di a sa yo p ap di. Ariel Henry met granmoun sou ou mèt kwè n ap rive nan mouda w. E pa Babekyou non k ap rive nan mouda w. Je 9 ap vin nan mouda w, je pèp ap vin nan mouda w epi yo rele sa viv ansanm. Nou tout met tèt nou ansanm. Deviz nou se linyon fè lafòs. Depi nou fè linyon, jan w wè nou met tèt nou ansanm la pa gen anyen ki ka kenbe nou. Nou di w je 9 je pèp, tout moun konn sa sa vle di. Sa vle di tout geto yo met tèt yo ansanm. Nou tout gon sèl objektif jodi a. Ke l te je 9, ke l te je pèp, nou gon sèl objektif. E sa k fè n tande diskou tout lidè kominotè yo, se kisa l ye? N ap ouvè fwontyè Matisan, n ap ouvè fwontyè Kanaran, n ap ouvè fwontyè Malpas la pou ti malere malerèz machann sa yo ka vin avèk tout sa yo genyen. Mesye ki konn bay pwoblèm yo pran konsyans yo di n p ap fè sa ankò. E lè nou pran konsyans nou met tèt nou ansanm, se pa nou sèlman pou n fè lapè pou geto yo reviv, nou met tèt nou ansanm pou n al nan mouda Ariel Henry. Epi nou di l nou kanpe Ariel n ap vin nan mouda w mèt kwè n. N ap vin nan mouda w. E chak lè goumen yo ap fèt. Toujou gen moun ki la k plase pou di se men kache. E bon Bondye, lòt semèn nan nou pral tande moun di Ariel Henry voye 50 milyon goud ba nou, Ariel Henry voye 60 milyon goud ba nou. Pèp ayisyen, sèt fwa si, m swete nou swiv Viv Ansanm. M swete nou swiv nou, paske se yon sèl nou ye. M sot di la pa gen je 9, pa gen je pèp, e Viv Ansanm ki gen. Ann fè yon sèl pou n al nan mouda Ariel. Si n pa voye Ariel ale, m ap mouri o! Si n pa voye Ariel ale!